Nan videyo sa a, nou pral pale eksklizivman de kesyon BSAP la depi en sèten tan nan peyi Dayiti, nan tout radyo, nan tout rezo sosyal, nou kapab konstate ke tout moun ap pale de BSAP. Anpil enkyetid nan popilasyon an paske yon gwoup nèg ap sikile ak zam yo pa konnen yo, men tou anpil rimè ap kouri, gen moun ki fè kwè ke BSAP sa a se yon nouvo kò gang ke gouvèneman Jovenel Moïse mete sou pye la pou kapab antouka vin teworize popilasyon an, pou kapab vin pèsekite yon seri de opozan politik. Lè m di nou sa, se pa de koze k ap di otou BSAP sa a. Se tou jisteman nan dènye tan sa yo gen plizyè dezòd ki fèt nan peyi a. Yon fwa ke yo fin fèt, pa gen lòt gwoup ke yo vize, ke yo site, ke nèg BSAP sa yo. Nan sans sa a, genyen 2 jounalis nan radyo Magik 9 ki te estime ke ekstrèmeman enpòtan pou yo te vin eklere popilasyon sou kesyon BSAP sa. N ap pale de Robenson Geoffroy avèk Robenson Alphonse sou Magik 9 maten an, medam e mesye, ki resevwa 2 nan pi gwo reskonsab nan BSAP sa, ke minis anviwònman, ke Jeantel Joseph, avèk 2 mesye sa yo, yo wè d'une manière globale ke kesyon BSAP la, mwen pral fè w tande e deba sa sou Magik 9. Pou n pale de Brigad Pwoteksyon Aire Protégée yo, BSAP, ki veritab, ou pale, Non, non, bonjou, bonjou. Ki veritab wòl BSAP genyen nan ministè w ap dirije a, mesye le ministre? Bon, dabò, pou nou pale, m ap salye tout oditè k ap swiv emisyon sa a. Pou nou pale de BSAP, fò w antre anndan ògàn ke li apatyen an, ki se l'ANAP, ANAP ki sinifye Agence Nationale des Aires Protégées. E la, m ensiste anpil sou aires protégées. E ki ou pral vin jwenn li konfòmeman a dekrè janvye 2006 la. E se ladann osi ou pral konprann misyon ANAP e ke yo presize se yon misyon de protection de la biodiversité et de gestion du système national des aires protégées. Mentnan, pou l fè travay sa, m ta kapab di gen de gwo oryantasyon. Yon oryantasyon teknik, tout sa ke jesyon sistèm des aires protégées, protection de la biodiversité mande. Mais en même temps, dans le décret, il est reconnu l'existence d'un corps de surveillance environnementale e kò sa, se li n rele BSAP la, ki siyifi Brigade de surveillance des aires protégées. E li menm, wòl pa l, pli presizeman, donk, se sekirize aires protégées ki deklare yo. Men pa sèlman sa deklare yo, men sa ki potansyèl non ankò deklare, e egalman siveye karyè e min sab d'exploitation interdite yo. Donk, si w bezwen konprann wòl BSAP la, se anndan twa bagay sa w ap jwenn li: sécuriser les aires protégées, 1, e 2, aires protégées potansyèl ki non ankò deklare, e 3, asire siveyans karyè e min de sab d'exploitation ki entèdi. Èske nan kad legal ou sot site la e ke BSAP ap fonksyone a, li se sa nou wè l ye jounen jodi a la, yon kò ki parèt fre avèk bèl rad sou li, gwo zam yo, y ap antrene, konprann ta di w, yo gon lòt bagay ke pwoteje. Gen moun ki, gen menm moun ki soulinye, yo wè yo nan lari, yo nan fè sikilasyon, dèfwa, e menm pèsonèlman, m pa wè yo, men gen anpil moun ki soulinye ke yo konn wè yo nan lari. Sa antre nan kad de travay ke yo gen pou yo fè tou? M kwè m sot presize l klèman, yo rekonèt ke kò sa a, espas de konpetans li, se les aires protégées déclarées et celles potentiellement non encore déclarées et les zones de carrière et de mine. Donk, yo pa dwe, selon lalwa, retwouve yo nan lari a, jan w sot di, ke moun yo, yo menm yo konstate. Donk, si nou ap pale de brigade de surveillance des aires protégées, non an tou endike l, donk se la ke lalwa ba li chan de konpetans li e ke nou dwe retwouve l. Ok. Mentnan, kominikasyon etabli avèk direktè l ap etabli dans quelques instants. Mentnan, mesye le ministre, le décret établit le corps de surveillance environnementale par rapport à une vraie problématique de protection de la biodiversité et protection de couverture végétale et forestière et dont ensemble d'espaces jugés cruciaux qui méritaient protection et à cause d'un paquet de raisons, biodiversité, ressources en eau, bref, yon pakèt, pakèt rezon. Men èske ou genyen des détails, monsieur le ministre, sur l'effectif du BSAP, le budget du BSAP, la formation et comment déterminez-vous l'armement nécessaire pour remplir cette mission? Bon, natirèlman, e pale de BSAP kòm brigad de siveyans, se pa yon fèt, m ta kab di ki ensolit e ou ki pwòp a Ayiti sèlman, se ke lè n ap pale de anviwònman e patikilyèman de aires protégées, se de bagay ke yo konèt de par le monde. E non, m ta kapab di gen, ou kapab gade l nan twa nivo. E ki pa sèlman pou les aires protégées, men d'une manière générale pou lanviwònman. Dabò, nou ta kapab gade se yon jesyon k ap fèt au niveau de la réceptivité citoyenne, sa vle di ke kòman sitwayen an, ebyen, li gen yon konpòtman ki bati sou pwoteksyon anviwònman ke li aple a viv. Mesye le minis, mesye le minis, padone m ke m entèwonp ou. Èske nan moman n ap pale a la, minis lan konnen konbyen manm BSAP gen? E m kwè ke direktè a la l pral presize pou ou. E nou menm, pa egzanp, lan kontra ke avan ke BSAP te vin genyen, ok, pwòp bidjè pa li, donk se le ministère de l'environnement dirèkteman ki te sinyatè dirèk e fè demann d'alokasyon pou Ok. anviwon 129. 129 ki sa? 129 manm? 129 ajan? Manm. Ok. Se sa, ajan. Ok. Atravè tout peyi a ou yo de kote byen espesifik? Dans les aires protégées. Sa vle di atravè tout depatman yo? Dans tous les départements, il faut dire, kòm m te pale de 3 nivo, nou gen nivo, gen 25 aires protégées ki deklare deja. Dakò? Ok. E answit, nou ap travay sou des aires potentielles non encore déclarées, e mwen menm pèsonèlman, pandan m la, m resevwa 6 pwojè d'arrêté e ke mwen soumèt deja, sa vle di sa pral, dè ke desizyon ta fèt pou rekonèt yo, yo pral ajoute. Ok. Maintenant, qu'est-ce qui... Les carrières. Le DG est là. Ok, le DG est avec nous et merci monsieur le ministre pou enfòmasyon sa ke w pataje Toujou rete ansanm avèk nou, silvouplè. Rete avèk nou pou w ale. Monsieur le directeur général Joseph, kouman w ye, mesye Jeantel Joseph? Bon, e nou la, nou la, mesye Robinson. E n ap pwofite pou n salye minis lan, e pou n salye tout staff radyo Majik. Radyo a, e oditè, oditris, entènot ki branche. Nou byen kontan genyen w. An nou ale avèk de kesyon de baz. Konbyen manm BSAP genyen? Bon, fòk mwen di w ke, pou n demare, ke BSAP genyen 3 gwoup de moun ki ladan l. Ok? Lè nou fè total la, byen ke minis lan, li pale de kontraktyèl ke li te jwenn nan ministè lan, men nou genyen yon gwoup ajan ki yo menm ki nome, nou genyen yon gwoup ajan ki genyen kontra, e nou genyen yon lòt gwoup ajan ki peye pa de pwojè, pa egzanp, a Makaya e dans les autres, dans des zones tankou Forêt des Pins Unité 2, kote nou genyen de pwojè tankou LAPID ki te peye ajan pou nou nan Makaya, e ki peye ajan pou nou lòt kote. Mentnan, mete, avan w avanse, avan w avanse, DG, mete chif sou sa chak pou nou. Nome yo, konbyen yo ye? Nome yo, mwen kwè yo 68. 68 pou nome yo, kontraktyèl yo? Nou gen, m kwè nome yo 68. E m gade chif yo, m pa genyen tout nan men m la. Mwen genyen kontraktyèl yo ki te 120, ki te 129, men jodi an la, nou gon lòt, nou genyen pwòp bidjè pa nou, kote ke nou ap travay. An tou, jodi an, nou ap travay sou 1207 ajan. Lè nou konsidere ni moun ki sou sit yo e ki ap touche pa pwojè, e m gen rapò sa a, ke dènye rapò sa a ke m gen ki pou rive jwenn minis lan, lis kontra yo nan men l ke l poko genyen yo, dènye rapò ke m genyen e sou ajan ki sou pwojè, e sou ajan ki sou sit yo, donk an tou se sou sa. Ok, donk gen 1207 ajan. Mesye Joseph. Direktè jeneral. Direktè jeneral. Gen 1207 ajan BSAP. Alo, alo? Alo? Wi, wi, alo. Donk, o total, gen 1207 ajan BSAP. Wi. Ok. Mentnan, kòman nou detèmine ameman yo pou yo ranpli misyon yo? Alo? Kòman nou detèmine ameman yo? Ki zam y ap gen nan men yo pou yo ranpli misyon yo? Kòman nou detèmine sa? Bon, lèse m di w. Lè mwen menm m te rive kòm direktè jeneral Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje, e nan moman sa a mwen te genyen tout sit yo, tout ajan ki te sou sit yo, le ministère de l'Environnement, yo te transfere tout ajan sa yo avèk tout sa yo genyen, sètadi materyèl, tout sa yo te genyen, yo te transfere yo ba nou o nivo de l'Agence nationale des aires protégées. Mentnan, fòk mwen di w yon bagay. Gon konsta ke m fè, paske depi anviwon 6 mwa, gon matrakaj k ap fèt atravè le peyi. Gon matrakaj k ap fèt kote y ap prezante yon seri de imaj, yon seri de moun ak gwo zam. Gen de imaj mwen wè, se de imaj, se ansyen minis la, gen se lòt bagay. Non, talè, se pou m ka reponn ou kesyon an. N ap vin sou sa, wi. N ap vin sou li, n ap gen posiblite pou reponn sou matrakaj la. Men de manyè espesifik, ou se responsab brigad la, gen de kesyon teknik e pou moun yo dwe konnen, èske ou genyen yo? E ou di nou gen 1200 ajan, 1207. 1207 ajan ki reparti sur le territoire. La, nou mande w kòman ou detèmine ameman yo, paske nou wè zam ki nan men yo, se arme de guerre, e bèl bòt, bèl inifòm, gen kote nou wè avèk Polaris. Nou bezwen konnen èske se òdone. Donk, èske ou gen yon ide de ameman yo e kòman nou detèmine ameman yo e orijin zam ki nan men yo? Lèse m di w. Wi. Mwen konstate, se sa m ap reponn ou. Gen de zam mwen wè lè y ap prezante nan rezo sosyo ki di se zam ajan BSAP, nou menm nou pa konnen yo. Oke, sou sit yo, nou genyen, chak sit pa egzanp nou genyen, si nou genyen de zam ladan yo, se de zam ki te transfere vin jwenn nou anndan, andedan, depi legzistans di ministè. Depi lè nou te rantre, yo transfere yo. Donk gen de bagay nou wè, n ap swiv e n ap konprann ke sa yon ti jan deranje nou. Mwen menm bò kote pa m antanke direktè jeneral, e nou pran tout lè dispozisyon pou ke matrakay sa yo nou wè yo pou yo fini. Nou genyen sèlman atravè Pòtoprens yon machin ki fè pèmanans o nivo ministè de lanviwònman, ki te fè pèmanans o nivo ministè de lanviwònman. Paske jodi a gen dotre desizyon ki adopte. Donk mentnan, pèmanans sa a ki fèt la, ou ka jwenn on pikòp ap transpòte on ajan de on sit pwoteje a on lòt sit pwoteje. Men sètafè yo di w nou boure ak gwo zam, nou tout kote, yo plis rimè e se plis fotochòp ke y ap voye pou mete nou nan opozisyon kòmsi pou frajilize BSAP. W ap wè sa k pase la jodi an. Ou poko eksplike m ameman an. Èske se de ajan ki gen de pistolè, 9 milimèt, 45, oubyen ki gen de revolvè ka kalib 38 e lòt kalib, ki gen fizi a ponp kalib 12, ki gen fizi M1, ki gen Galil, T65, e èske nou gen yon ameman estanda ki bay, e ke nou bay ajan yo, si wi, reponn. Bon, lèse m di w, nou pa genyen yon ameman estanda. Pa egzanp, Gen de sit w ap rive w ap jwenn se D12 nou gen sou yo. Gen de sit w ap rive w ap jwenn se M1 ki sou yo. E konsa tou, w ap jwenn gen kote ou ka jwenn, pa egzanp, brigad ki fè entèvansyon an, ou kapab jwenn yo menm yo gen yon M4, yo gen yon Galil ki ka pèmèt yo fè entèvansyon si gen yon zòn ki merite pou gen entèvansyon ki fèt. Ok, men ki orijin zam de gè sa yo? Bon, mwen m ap redi w, sa mwen genyen, sa nou genyen, nou genyen yo, se de materyèl ki te transfere o nivo de l'Agence Nationale des Aires Protégées. Kit yo te 12, kit yo te am de pwen. Transfere, yo te sòti ki kote? Yo transfere vè Le corps de surveillance, pa bliye, le corps de surveillance environnementale ki vin transfòme an brigade de surveillance des aires protégées, li te egziste deja, li pa t, se pa nou k kreye l. Ok, nou te jwenn ajan yo sou sit yo, yo te genyen de arm ke yo te konn travay, yo te genyen de bagay ke yo te genyen, pa egzanp, m ap pran senp egzanp, lè PM Jouthe rive kòm minis anviwònman, te genyen, non, an prensip wi, se konsa yo te fèt. Donk, epi gen de detay tou ki pa, gen de detay ki pa piblik, sèl sa m ka di w ke nou pa genyen, nou pa genyen lòt tip d'armement ke sa ke yo te transfere pou nou. Ok. Mentnan genyen de zimaj. Epi, lèse m di w, genyen, alo? Wi, genyen de zimaj nou wè ki sikile sou rezo sosyo yo, ou menm ou estime se matrakaj, nou pral ba w posiblite pou w eksplike. E nou wè de endividi avèk de zam otomatik, e nou wè youn ki gen yon bagay nan men l ki sanble yon grenad a fragmantasyon, ki te gen yon fizi otomatik nan men li. Gen de moun ki klèman di se yon kò ke PHTK monte, ke pouvwa a monte, e oubyen ap ame pou fè de represyon politik epi pou bay moun presyon. On posiblite de. E nou menm tande yon pwòch pouvwa a ki di se paske BSAP te la ki fè ke nan peryòd peyi lòk, gen bagay ki te dwe fèt e BSAP te anpeche yo fèt. Sètadi ke BSAP te an operasyon pandan peryòd peyi lòk la. Se sa nou tande yon pwòch PHTK di. Ou kòmantè, Mesye Joseph? Bon, lèse m di w yon bagay. E, pa bliye, le directeur général de l'Agence nationale des aires protégées est un chef de parti. E mwen se prezidan du consortium national des partis politiques haïtiens. M ap toujou gen flèch k ap tire an direksyon m paske mwen se yon lidè politik. Mwen pral di w yon bagay. Ajan BSAP yo kote yo ye? Se nan forè yo, se nan aire pwoteje yo. E se youn nan lòd ke minis lan toujou entime nou pou ke pou l asire nou ke ajan yo, yo nan sit ki deklare zòn pwoteje yo, yo nan misyon kote yo ye. Donk, ki, kòman on ajan BSAP ka pral, kapab pral jwe wòl politik, pral prepare eleksyon? Pa genyen jan de bagay konsa. Kòm mwen di w, se yon matrakaj k ap fèt, e sesi a tou lè nivo. E gen anpil moun ki gen pwojè, yo di w ke disi 7 fevriye 2022, fòk prezidan Jovenel kite pouvwa. Donk, si pa egzanp, yo estime ke, yo estime ke BSAP kapab yon eleman de blokaj pou yo, pou anpeche l, epi yo ap tire a boulè wouj, a dwat, a goch, sou BSAP. E se sa k fè nou pran dispozisyon jodi an, nou mande ajan yo rete anndan sit yo, nou mande yo pou yo pa sikile nan lari an, ni avèk inifòm, ni avèk zam, e pou nou kapab detèmine matrakaj sa a kote l sòti. Donk mwen pral di w, BSAP pa yon zouti politik, okontrè, nou bezwen anpil moun, anpil moun ki pou vin nan antre, e pou nou anpil, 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 anpil lajan pou nou ta rive fè siveyans anviwònmantal la. Paske jodi an, m ap di w yon bagay, yon kamyon chabon, yon kamyon bwa pen mesye Wendel, se yon milyon de goud li vann. Yon kamyon bwa pen vann yon milyon de goud, ou ka konprann ki gwo enterè k ap diskite nan kesyon sa a. E m ap di tout moun ki met nan tèt yo ke BSAP gen yon misyon politik, detwonpe yo, nou pa genyen okenn misyon politik ke yo ba nou. N ap tounen ansanm avèk ou ankò, direktè jeneral. Men, mesye le minis, mèsi paske ou rete ansanm avèk nou. Lè nou t ap tande eksplikasyon ou t ap bay sou BSAP e de chif ke w avanse, èske nou kapab di gen yon bann enfòmasyon ou menm antanke minis ou pa gen sou BSAP? Mwen gen enfòmasyon ki lye a manda, a misyon BSAP pa rapò o zè pwoteje. Pa egzanp, lè ke nou te genyen pou nou te ale Mòn a Kabri, donk la prezans de BSAP te rekiz. Egalman, lè pou n te ale Monwi, e nan karyè yo, donk la BSAP, te prezans li te rekiz. E m kapab menm site l osi pou Forè dèpen e Pak Lavizi. Paske nou konnen genyen pwoblèm e fòk genyen siveyans. Donk se sa yo nou menm nan ministè anviwònman nou kosyone. Kesyon de ajan de BSAP nan lari lourdement armé ou di mwens ap poze dè zak ki kontrè a sa yo mande yo pou fè, le ministère n'est pas concerné et c'est la raison pour laquelle au mois de septembre ministè a fè sòti yon nòt piblik pou l di klèman, 1, ministè a non sèlman li pa rekonèt e l pa mande pou yo fè rekritman, nouvo rekritman anndan e brigad de siveyans anviwònmantal, ni non pli ke li pa mande, li pa bay otorizasyon pou ajan de BSAP kapab bay, delivre otorizasyon pou koupe bwa ou di mwens pou fè sesi ou pou fè sela, li pa rekonèt. Paske te gen bri k ap kouri otou de tout sa wè mwen di la, nou menm nou fè sòti klèman la position du ministère par rapport à ça. Ann senpleman gade, ann senpleman gade chif yo, mesye le ministre. Ou pale de 100, 125 manm BSAP ta sipoze genyen. La, 129. 129, e BSAP ta sipoze genyen. La, Jean Tel Joseph, direktè jeneral Airport Authority, ki ansanm avèk nou la, se 1207. Li pale, wi. Ebyen, mwen menm mwen di w trè byen, m pa konnen si w te swiv devlopman m te fè a. Mwen menm lè m rive minis, mwen jwenn yon ansanm de kontra ki te fini o mwa de septanm 2019. Donk, yo pase de oktòb a mas, pa t gen kontra. Sa vle di ke nòmalman pa ta dwe gen ajan. Ok? Bon, m te vin, ministè a te vin pri menm an otaj an 2 ou 3 fwa. Te gen anpil bri e menm vi pa m te menase anndan ministè a. Men an menm tan, rekonesan la nesesite pou lèzè pwoteje genyen dè ajan de BSAP ladan l, mwen menm m te fè demach bò kote ministè finans pa rapò a lis moun ke ministè a rekonèt kòm tèl pou ke yo te kapab jwenn alokasyon. Vi w te menase, sa vle di w te jwenn menas bò kote kiyès? Oh, sètadi, y a des agents ki te bezwen pou yo peye yo. Ajan BSAP? Ou konprann? Paske, wi, des agents de BSAP ki emaje sou, e ki te konn, ki te genyen kontra dirèk de ministè a. Pa bliye mwen di w, mwa de septanm 2019, tout kontra sa yo te fini e yo pa t renouvle. Men pou yo menm, yo te panse yo toujou an operasyon, fòk yo peye yo, e pandan se 6 mwa, yo pa t touche. Donk, yo fè presyon pou yo te peye yo. Bon, lè m vin konprann dosye a, m konprann gon pwoblèm. Menm lè nou adrese nou a Cour supérieure des comptes, Cour supérieure des comptes di nou, dans un premier temps, eh bien, vous n'étiez pas là, monsieur le ministre, pendant ce premier temps-là, eh bien, ou pa kab genyen des engagements ki pran. Men enskri nan yon démarche de continuité de l'État, nou diskite avèk la Cour supérieure des comptes, e finalman nou vin jwenn otorizasyon e ministè des Finances fè yon alokasyon pou yon pati nan dèt yo. Donk, se la tout choz kòmanse e se apati de la nou menm nou rejwenn sou lis nou les 129 e ke nou rekonèt kòm tèl, kòm des agents ki kontraktyèl. Men pa bliye tou, mesye Jeantel, m kwè ke lè l ba w 1207, 1207. 7, li kategorize yo pou ou, wi, 3 kategori. Li kapab ba w plis presizyon e detay, men ofisyèlman, au niveau du ministère, il n'y a que ce chiffre. 129 la. Ces agents dans les aires protégées déclarées Ok. Et reconnues. Sou ajan yo ki t ap plenyen, yo pa jwenn kòb, eksetera, direktè Jeantel Joseph, èske genyen anpil nan ajan kontraktyèl yo ki ap plenyen pou sa efektivman, ki poko touche, ki gen plizyè mwa depi yo pa touche? Bon, lè m vini, m pale w, m di w gen yon 6 mwa Mesye minis, mesye minis, mesye minis, e w ap fè yon ti soufri pou nou, se pou Jeantel Joseph, Protégé ki plis kapab petèt reponn kesyon sa. Direktè jeneral, ou ansanm avèk nou, e jisteman kesyon an se pou ou. Èske gen anpil ajan kontraktyèl BSAP ki pa touche, ki gen plizyè mwa depi yo pa touche? Trè byen. Nou pa genyen okenn manm BSAP ki kontraktyèl ki gen pwoblèm pèman. Nou gen sèlman, petèt, m kwè se yon dizèn ke kontra yo te siyen a la dènyè minit, e yo te siyen pou 1 an, e de oktòb a septanm. E nan moman sa a, lè minis lan vini, minis lan te gentan jwenn, minis lan siyen kontra sa yo, e te vin gen pwoblèm o nivo ministè dè finans, ki di ke minis lan pa t gen dwa angaje moun yo avan sou 1 an. Se sèlman 10 ajan sa yo, men tout kontraktyèl nou, tout kontraktyèl nou, yo touche, yo gen boni yo, yo jwenn. Donk, kesyon yo di de moun al Bon Repo, al Kanaran, al manifeste, di yo pa peye yo, fòk mwen presize pou ou, moun sa yo, ke yo di yo pa peye yo, donk se fo, se archi fo, paske ANAP, lè ajan ANAP, lè ajan ANAP bezwen touche, ajan yo menm, yo al nan ministè a, yo al nan ANAP, yo pa nan lari. Donk, pou kesyon ankò chif la, m ap retounen sou li, m ap redi nou ankò ke nou genyen dè ajan ki yo menm, se sou de pwojè yo te ye. M ap pran egzanp Makaya, jodi a m pa gen yon ajan Makaya ki touche sou kontra ministè la. Donk, gen de detay ke mwen gen, m a kominike nou yo, prensipalman mesye Robinson. Men an gwo, sa m ka di nou, nou pa genyen ajan ki t ap al mande kòb. Pou kesyon yo te mete minis an otaj. Se pa premye, e pa minis sa a sèlman. Se yon pratik ki kouran nan ministè de lanviwònman. Se yon pratik ki kouran, se yon seri de moun ki te nan kò de siveyans lan depi egzistans li. Chak fwa yo bezwen touche, chak fwa yo bezwen yon bagay, yo toujou ale nan ministè a, y al fè presyon swa sou minis ki la, swa sou lòt moun. Se pa jodi an sa ap rive o nivo ministè a, sa rive deja nan plizyè repriz, e nou te deplore. Men ou dakò ke l pa nòmal? Ou dakò ke l pa nòmal? Non, nou te deplore lè sa te rive sou ministè, sou minis lan, e nou te pran tout lè dispozisyon pou ke sa pa janm rive ankò, paske minis Septanm, minis Septanm se yon pèsonaj ki toujou mete l nan pozisyon pou l sèvi anviwònman, e a chak fwa gen yon pwoblèm ki poze o nivo ministè la, li toujou kanpe avèk mwen pou n pote solisyon avèk pwoblèm nan. Donk fò m pwofite piblikman pou m remèsye l pou sa. Remèsye l. Men ou gen 1207 ajan, ki bidjè ANAP e ki bidjè ki alwe a fonksyonman BSAP? E pa bliye m sot di w la ke. Wi, m pa konn si minis lan gen eleman de repons yo. Wi, mesye le minis, m pa konn si w gen de eleman de repons. Anfèt, nou kapab di ANAP gen yon bidjè de 110 millions de gourdes. Or, il faut dire que avant, c'était une enveloppe de 60 millions. Et pour l'exercice 2019-2020, e yo vin ogmante de 50 millions, e sa k fè l pase aktyèlman, e sètadi l'exercice 2020-2021 à 110 millions de gourdes. E donk se sa m kapab di w e ke ou kapab jwenn ki pibliye nan lwa de finans. Direktè jeneral, m ap rete avèk nou. Nou tabli kontak la avè w. Mèsi. Ok. Direktè jeneral, minis lan sot ban m gwo anvlòp global la. Jisteman, pou le fonctionnement de BSAP, quel est votre budget, monsieur Joseph? Lèse m di w yon bagay. Mwen vle pote presizyon sa a. Pote l. E presizyon sa a, li kapital pou nou. E anndan Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje, mwen kategorize ajan yo. Ok? Mwen kategorize ajan yo kote ke nou genyen de ajan ki yo menm se pwojè ki peye yo, gen de ajan se sou kontra yo ye. Nan moman m ap pale avèk ou a la, pou pwosesis nominasyon li an kou, men pou lè kontra, jis nan minit n ap pale a, kontra yo, yo poko valide. Paske lè se kontraktyèl ke w ye, donk genyen toutan kontra a poko valide, kontra a poko, menm moun nan sou sit lan l ap travay, e paske nou pa ka kite forè yo, nou pa ka kite zòn yo san moun, men an prensip li poko angaje. Donk, pou 110 milyon de goud ke yo di w, ke minis lan di w nou genyen an, efektivman, se li menm ke nou genyen pou fonksyonman kò, alò, ANAP, lè m di ANAP, se ANAP pa bliye, BSAP se yon direksyon ke li ye, BSAP pa ANAP. Anndan BSAP genyen, anndan ANAP genyen direksyon teknik yo, genyen. Genyen de moun ki rete ase preokipe pa rapò a BSAP, ameman yo, prezans yo a leksteryè de aire pwoteje yo, ki genyen de vrè preokipasyon. Sa w ka reponn moun ki gen vrè preokipasyon sa yo, mesye Septembre? Trè byen. Alò, si nou konprann byen, ANAP, BSAP e misyon an patikilye BSAP, e sa k parèt anòmal la, se sa moun yo vin wè ki kòm yon agresyon ke y ap wè de moun, paske yo asimile yo a ajan BSAP, paske il faut toujours se poser la question, s'agit-il d'agents de BSAP ou non? Mentnan, se paske moun sa yo, si yo se ajan BSAP, yo ta dwe retwouve yo dans les aires protégées. E answit, m kwè direktè a te koumanse vini sou kesyon an. Sa vle di, se kòmsi gen yon pè e pou ke nou pa retwouve nou nan yon kontèks ke nou pral gen yon kò de swa de milis o menm tit de tonton makout ou frap eksetera. Tout sa yo, yo fè emèje lakay moun yo yon ansanm de preyokipasyon. Men alaverite, yon kò de siveyans anviwònmantal e selon dekrè 2006 la, dans la mesure ou kò sa rete nan espas de konpetans li, voye sou teritwa li, li kapab e lalwa ba li pwovizyon pou li fè travay li an kèlke sòt. Ok, men kite m mande direktè jeneral la ki rejwenn nou la, gen 2 ensidan yo evoke la. Ensidan yo pretann ke se 2 eleman de BSAP ki te atake yon machin ki te gen 2 polisye USGPN, yo ta vòlè zam yo, yo ta vòlè kòb yo, m mete l o kondisyonèl. M anvi gen kòmantè w sou sa. E lè w sot di, ou te di nou pou jounal Nouvelliste an wikenn nan, ke moun ki mouri nan kad operasyon lapolis nan Kanaran 3 a, yo pa gen anyen pou wè avèk BSAP. Presize pou nou non pa rapò a ensidan ki te rive, atak ki te fèt kont, daprè sa k di, 2 polisye USGPN. Alo, mesye Joseph? Bon, Ben. Wi, non, non, mesye Joseph la, wi. Alo? Direktè jeneral? Alo, alo? Wi, alo? Wi, wi. Ou tande kesyon an? Wi, non, mèt reprann pou mwen, silvouplè. Wi, gen plizyè ensidan ki rive avèk BSAP, notamman sa k rive avèk ajan USGPN yo, e Mòn Kabrit, fon ti bese volim radyo la pou nou, e Mòn Kabrit, kote ke, selon enfòmasyon yo, yon karantèn ajan BSAP avèk inifòm sou yo, yo te entèsepte yon machin ki te gen ajan USGPN ladan l, te gen yon konseye prezidan an ladan l, yo pran, yo vòlè zam, yo vòlè kòb ki te nan machin nan. E se youn, e sa k rive tou nan Kanaran e ke yo te di se ajan BSAP ki te sou teren an. Kisa w ka reponn avèk 2 akizasyon sa yo ki pote kont BSAP? Rapidman, te m di w yon bagay. Nou menm, mwen te gen enfòmasyon sa a tan, e otomatikman mwen te gen enfòmasyon an, mwen te rann mwen sur les lieux a Mòn a Kabri. Lè m rive, te gen sèlman 4 ajan BSAP ki te sou les lieux. 4 ajan yo te la, e yo k fè jounen, se yo k fè de nwi, e lè m te rive sou sit la nan lajounen, se yo m te jwenn ki te sou sit la. Donk, premyè kesyon, premyè sa m te fè, se yo m t al poze kesyon, paske se sèl yo m te jwenn sou sit la. Aprè ke m te fin kominike avèk sèten moun o nivo di Palè Nasyonal. Men lè nou rive, nou mande ajan yo kisa k pase, ajan yo di nou, te gon pwoblèm nan mòn nan, yo menm yo te konstate ke genyen 2 machin ki t ap monte ki kase tèt tounen, ki vin pran, ki vin refijye yo nan baz kote BSAP ye akote dwàn nan kote 4 ajan nou yo ye. Donk. Donk, lè nou aprann ke bagay la rive, yo sezi zam, yo pran lajan, gon pakèt bagay ki rive, te gen ajan an inifòm, nouzòt, o nivo de lajans, nou te gen sèlman 4 ajan ki te sou plas. Men sa te parèt un petit peu paradoksal. Mwen panse ke si te gen yon bagay konsa k pase, il faut que lè m rive, 4 ajan ke m genyen yo, mwen ta dwe jwenn yo ap reponn kesyon lajistis. Paske si 40 ajan an inifòm debake yon kote, yo kouri, ebyen, gen 4 ki rete, ebyen, 4 sa k rete yo, yo ta sipoze ap reponn kesyon lajistis. Donk, finalman, te genyen de rankont nan pli wo nivo ki fèt otou de sa, e nouzòt, o nivo de lajans, nou mande pou ke gen yon ankèt an pwofondè ki dilijante sou kesyon an, paske nou pa pral poze tèt nou kesyon pou nou di kòman fè te gen tout gwo zam sa yo, pa gen yon kout fizi k tire, pa gen anyen, nou pa pral rive la, men nou mande pou lapolis, pou lajistis dilijante yon ankèt e nou resevwa lòd de chèf nou pou ke ajan nou yo, prensipalman di minis, ajan ki te sou plas yo, pou yo mete yo a la dispozisyon de la jistis ou si yo ta bezwen yo. Men jiskaprezan, nan minit m ap pale avè w la, mwen pa kwè ke yo ko tande ajan sa yo. Donk, nou ap tann pou ke ankèt la, li abouti, pou ke limyè fèt sou kesyon sa a, paske pou nou menm, nou panse li gen yon pakèt zòn donb, e sèl sa k pou klarifye l, se ta prezans, se yon ankèt jidisyè. Paske kòm mwen di w, nou pa janm rive gen 40 ajan ki an plas yon sèl kote, e nou pran dè dispozisyon, toujou pran dè dispozisyon pou ke ajan nou genyen yo, pou yo menm yo rete nan limit aksyon yo. Donk, n ap tann nan sans sa a, ankèt sa a. Mentnan, Roberson, Roberson. Gen yon lòt ti presizyon, Alphonse ap mande w. Wi, yon ti, wi, ou t ap ajoute sou Kanaran avan nou ale pou de presizyon e sitou de kesyon oditè. Wi. Wi. Wi, pou Kanaran, ou di se pa moun Bsap. Pou Kanaran, pou Kanaran, m ap presize pou nou, nou pa genyen ajan ki prezan Kanaran. Pou ke Bsap deplwaye yon kote, obligatwaman fò m gen òd de misyon di ministè si zòn nan pa yon zòn pwoteje. Mwen pa genyen aire pwoteje ki nan Kanaran 3 ni Bon Repo. Mwen pa genyen òd de misyon pou m deplwaye ajan Bon Repo. Pa konsekan, nou pa gen ajan ki te nan zòn sa a. E lè nou te gen enfòmasyon yo, gen de medya an liy ki t ap di lèzòm de Jeantel, nou te konprann sa yo se politik ke yo ye. Otomatikman nou te jwenn sa, nou te gen lòd tou di minis nou e di premye minis kote nou te aji. Nou sou kesyon inifòm etsetera. Nou te pran desizyon atravè le peyi pou nou te di pèsòn moun pa gen dwa sikile avèk ajan, avèk inifòm BSAP sou tout etandi teritwa la, ni an inifòm, ni avèk zam. Pwen sa klè. Nou te pran desizyon sa. Pwen sa klè, mwen gen plizyè. Non, talè, fò m fini sou kesyon Kanaran ki kreye yon pakèt pwoblèm. Allez-y, rapidman, silvouplè. Donk, lè pwoblèm sa a poze, nou menm nou pran dispozisyon, nou pa gen ajan ki an inifòm. Youn nan ajan nou genyen ki nan kò a depi 2013, nou ba li, nou ba yon pwenndeprès e se li ki te pale kòm pòtpawòl ki se Jean Baptiste Joseph, li te klèman di ke oken ajan BSAP sou teren an, lòd ke nou resevwa nan pli wo nivo, pa gen dwa sikile. Donk, lè bagay sa yo vin ap pase a, nou menm, fò m di w, nou te an kominikasyon konstant avèk lapolis nan pli wo nivo l pou ke operasyon sa a te rive fèt. Ok, donk se yon fason pou m di, pa genyen animozite ant BSAP e lapolis. Mesye Joseph, èske w fè vetting de moun ki nan BSAP yo? Kiyès yo ye? Ki pwofil yo? Ki fòmasyon yo? Ki baz ou fè rekritman an? Ki baz ou fè rekritman yo? Tande, jodi an, premye bagay m pral di w avan ke m vin sou pwofil, sou fòmasyon. Premye bagay mwen pral di w. E nou konstate efektivman, apati de sa k ap pase Kanaran, gen de moun ki t ap itilize BSAP e pou regle afè pa yo. E se sa k fè depi le 21 oktòb 2020, 21 oktòb 2020, nou te fè yon nòt sòti nan Nouvelliste. Kote nou te klèman di ke gen de moun k ap fè, k ap itilize e k ap fè izaj de fo o nivo kò a, k ap pran inifòm, e nou te mande lapolis pou kolabore avè nou. Nòt sa a sòti nan Nouvelliste le 21 oktòb, ke w kapab verifye. Donk, nou menm, o nivo ajan nou yo, m pral di w, ajan ki se ajan BSAP yo, nou gen resevwa lòd di minis pou ke yo rete nan aire pwoteje yo. Kote ke yo pa gen dwa nan lari ap fè sikilasyon, ap fè checkpoint, ap fè dezòd. Nou klè sou sa e l pase. Dezyèm lòd mwen resevwa, m resevwa lòd pou pèsonn pa an inifòm e lòd sa li egzekite sur le terrain. Donk yon ajan BSAP, Nou fè yo obligasyon, kèlkeswa ajan an. Bon, enben, n ap tann, n ap tann rezilta. Pou l pote yon kazye jidisyè. Ah, pou l pote yon kazye jidisyè. Ok, avoka. Nou fè l yon obligasyon avèk ajan yo. E jodi an la, m ap redi w li, lefètke gen anpil pawòl moun ap fè pale, nou refè obligasyon an la ankò, menm si yon ajan ou pa t genyen l dan lepase, jodi an ou oblije pote l, menm si w te gen 10 an, menm si w te gen 20 an, menm si w te gen 15 an nan kò a. Ok. Mentnan, gen kesyon oditè, gen youn ki di, m ta renmen w mande mesye Jeantel Joseph mwen, èske li nòmal pou yon chèf pati politik responsab yon kò ame? Mwen pa kwè ke lefètke m se yon lidè politik, m pa gen dwa pou m travay. M pa kwè sa, m pa konnen si lalwa di l yon kote, si gon kote l di nan konstitisyon an, men mwen menm si l di yon kote, mwen pa wè l, m pa konnen. Ok? E tout sitwayen gen dwa pou travay, e tout sitwayen gen dwa pou viv. Dayè, m pa gon, mwen sot di byen, m p ap dirije yon lame, m p ap dirije lapolis, n ap dirije Agence Nationale des Aires Protégées, ki se yon estrikti di ministè de l'Environnement, e ki ajan yo gen wòl sèlman pou fè siveyans anviwònmantal. E jodi a, fò m di w, nou pa jwe avèk. Mentnan gen de moun ki di mwen kontre ak machin BSAP k ap fè patwouy sou wout ayewopò deja. Ou gen yon kòmantè DG? Se oditè yo k ap. Non, lè sa a, lè sa a, lè sa a, depi nou kwaze yon machin BSAP k ap fè patwouy, premye bagay pou nou fè se kominike avè nou, rele lapolis epi pou nou fè, pou nou fè, pou nou fè sa k pou fèt yo. Paske nèg ka toujou vle itilize. Pa jodi a gon bagay k ap pase anba, yo di se BSAP. Lè lapolis al arete, pa gen rapò ditou avèk BSAP. Pa gen rapò ditou avèk BSAP a sa k pase a. W ap wè gon mesye ki deklare l ke se chèf revolisyon, yo tèlman ap fè yon matrakaj politik, e mesye a di l se chèf revolisyon, yo pa janm pase l nan laprès. Men jodi an, se nou menm BSAP ki pa t gen yon ajan ki te prezan anba a, ki pa gen yon moun ki idantifye l avèk BSAP, se nou k ap reponn kesyon laprès sou yon bagay ki pa konsène nou. Donk nou konprann gen yon matrakaj politik k ap fèt paske, dabò, mwen se yon chèf de pati, donk n ap reponn avèk yo jan pou n reponn, sèlman nou di, mwen, n ap mete lòd, e otorite nan tèt mwen yo mande m met lòd, W ap mete lòd, ok. Kesyon yon lòt oditè, bonjou frè m, mande pou mwen kòman Rosemond Jean te fè debake ak manm BSAP Lourdes Mahame pou goumen ak senatè Carl Murat Cantave pou zafè kay bloke lari. Kesyon oditè. Bon, lèse m di ou, bon, kesyon sa a mwen pa ka reponn li.